Ou atirant. Ou saj. Très sage, bébé. M renmen jan pantalon an ye sou ou. Ou renmen? Alò, pa pantalon kolan, paske sa prèske pa fin pantalon. Li pa fin pantalon, non. Li just fen. M santi w ta chire m anvi w chire l sou mwen, papa. M pa t ap chire l. M anvi w chire l. M pa t ap fè sa. M anvi w pran l ou chire l patou. M t ap aji trè diferan. Ou wè jan pwent tete yo file? Yo anvi souse yo. Yo anvi pou souse yo. M sou de wi mezanmi, m sou de wi, m sou de wi. Sa w te di talè a? Yo anvi pou souse yo. Ok. Aprè kisa ankò? Santi m ta bon ti bèf ak glas. Aprè kisa ankò? Ou pa renmen lè yon moun fè zong ou? Wi, kisa ankò? Ou renmen zong yo? Men misye poko ap fè l, kisa ankò? Fèmen je w pou m ba w bèl ti zong ak glas. Ou santi lang mwen cho oubyen l frèt? Retire l nan bouda m. God have mercy upon us. Ou pa santi lang mwen cho? Retire l. Non, retire l. Kite l la, papi. Kite l la. Non, retire l. Kite l la, daddy. M ap kaka wi. W ap kaka wi. God have mercy. Poupou, papi. Papi. M di w retire l. M di w retire l, m ap kaka. Non, cheri, pa poupou. M di w retire l. Non, baby. M renmen gou l ban m nan. Ok. Baby, baby, w ap fè m sal kò m. Poukisa w fè sa? Ok. W ap fè m vini, papi. Santi m ta bon kout tete nan vizaj ou, papi. Santi m ta frape tete a nan figi w. M ta frape kout tete a nan vizaj ou. God have mercy upon us. Baby, ou genlè vini ankò, daddy. M voye! God have M voye ankò! Ou voye ankò, papi. W ap pèdi twòp enèji. Papi, w ap voye twòp enèji. Ou konn sa k ap fè m ri nan live la? Gon nèg ki di kaka kenbe l, tèlman l ri. Epi gon dam ki ekri m an prive. Li di Ralph, m ap mouri nan kay la. Dam nan di l ap ri twòp. Papi, pa poupou, cheri, pa fè sa. Baby, I love you, okay? Take care of you. I love you too, baby. I love you. Alright, baby, have a good one, my heart. I love you. You too, baby. Bye. Alright, sweetheart, I love you.